Poukisa cheri? Poukisa cheri a? Kiyès ki cheri a? Sa w vin fè la? M vin wè pitit mwen, baby. Ou vin wè pitit ou. Te avèti m w ap vin wè l? M pa t ap travay, majan w mete m deyò. Memwa m ou vin rafrechi la? Kòman m vin rafrechi memwa w la, baby? Se. Ou pote yon bagay pou li? Se manman pitit mwen w ye, be. Èske w pote yon bagay pou li? M pote yon bagay pou li paske m apèn jwenn yon ti djòb, imajine w la, e m gen yon anvlòp la, m pote yon ti kòb pou li. Sa sa ye la? Anvlòp. Lajan. M wè. Poukisa w ale konsa nan menm, baby? Se, ou pa konn wè lè gason ap bay fi lajan? Kòman sa? Sa sa ye la? Lajan, ou rele sa lajan? Sa pa rele lajan, baby. Sa pa bay, sa pa achte anyen pou pitit la, non. Men se li m ka fè, se li menm m ka fè, baby. Enben, apa ou kenbe l nan men w, ou pap bay li? Lage non, lage non. Sa sa pral achte pou pitit la? Men imajine w, baby, se sa m ka fè, baby. Ban m di w yon bagay, wè lè w bezwen wè kòman gason bay fanm lajan, ban m apèl videyo, m ap montre w lè nèg m ap ban m lajan. Ou tande? Cheri, nèg ou a ka ba ou sa l ka ba ou. M se papa pitit ou. Sa m ka ba ou sipoze pran li. Ak tout pitit la e pou ou li ye. Bondye. Èske ou gen yon lòt bagay ankò w t ap fè? Men m pa ka wè pitit mwen baby. Pitit la l ap dòmi, l ap dòmi. Mare l pou vin, mare l. Mare l. Cheri, ban m yon ti chans non baby. Mare l. M nan bouton kraze moun ap vin estira. Sa ye la? Kèt! Pou m vin wè pitit mwen! Imajine pou manzè di m pa ka wè pitit mwen. La, imajine, malgre m nan ti travay, m vin chèche lajan, m pote bay pitit mwen, di m pa ka wè pitit mwen. Kèt, men! Reponn, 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 reponn. Èske santi soup sa fini an? Tande la. M di pa ka santi swaf fimen la. Deplase la! Deplase la! Deplase! Ras manman w, ras papa w, ou peye kay bò isi a. Gad jan ti moun eklere mesye. Yon vye papa tou pòv pa menm gen yon goud ap bat kò l. Ale baw. Ou gen panse se papa w ki peye bò isi a. Papa w pa peye bò isi a non. Papa papa pòv ou a. Ou gen panse l peye bò isi a. E mwen ki peye bò isi a. Pwochèn fwa w di sa yon bal. Nou fè moumou antere w. Bon bon m rele ti Jan. Gen bagay ki veksan wi. Ou lakay ou timoun ap vin di w bagay. Sa l ko wè. Oh mon Dieu, je veux mon papa, je veux mon papa. J'aime pas ce garçon, il est très méchant avec moi. Je vais tout dire à maman. Anpil fwa, lè timoun yo twouve yo nan jan de sitiyasyon sa yo, sa konn gen anpil efè negatif sou lavi yo. E toutpandan y ap grandi, yo konn gen dimal pou yo kontwole emosyon yo. Rezon, paske yo pa jwenn oudimwens yo manke lanmou youn nan paran yo. Mezanmi, panse de fwa ak timoun yo anvan nou pran yon desizyon, swa nan relasyon ou nan fwaye yo. E sa a, li valab pou ni fi oswa gason. Ah, baby. Ah. T'aimes ça, baby? Ça va, mon amour? Ah. Wè sa w ap gade la? Baby, gade jan nou alèz, mwen menm avèk pitit mwen. M pa ta renmen pou sa chanje. Enben, pa gen anyen k ap fè sa chanje non, cheri. Nou konnen sa, gen anpil bèlmè ki bon moun, gen anpil bopè ki bon moun. Se konsa tou, gen anpil nan yo se dyab an pèsòn. E youn nan moun ki plase pou voye zye sou pitit ou, se ou menm ankò. Panse ak avni timoun yo. Epi ou di mwen menm ki pou ta fè bagay yo chanje cheri. Wè li, pa gen anyen nan mond sa pou mwen wi, pa gen anyen nan mond sa ki ta ka fè m chanje ansanm avè w. M la avè w nan bon kou move tan. Men mwen menm osi cheri. Men ok cheri pa gen pwoblèm. Ey Topson leve w! M pap ka pran sa nan men manzè men. Pou manzè kite m nan kondisyon sa. Ou pa vle m wè pitit mwen ankò. Bon m desann pou m al wè kot pitit mwen ye. Mwen fatig mesye. Manman, m bezwen di w yon bagay. Kisa cheri? Ou konnen, on mesye, li toujou ap vini a zanmi li. Kòman mesye a? Mesye ki ret avè nou la a? Humm, kisa l fè w? Di m pa ka pran sant fimen an. Aprè sa, li kriye sou mwen. Li fè m al nan chanm mwen, l bat mwen. Oh! Ou kwè sa cheri? Ebyen ok cheri, ou mèt ale nan chanm ou, manmi ap jere sa tande. Ok, ale non, m ap fè yon ti travay la, dakò? Ok. Pou di sa l di a ta vre, jan m wè mesye a ye ansanm avè l la, kòm e timoun, li gendwa pa renmen li. Men si m ta dekouvri nèg sa l ap maltrete pitit mwen vre, mennen moun li la vin fimen sou pitit mwen, li p ap bon pou mwen avè l non, paske mwen devan pitit mwen, m pa nan rans ansanm avè moun. Bagay sa tèlman sal. Oh oh! Talè. Ki koze sa? Enben, wè li? Pitit la, pitit la pa t ap ban m manti. Epi, nèg la tèlman konn kòman pou l sere, gade ki anba vye tab mwen an l vin sere bagay li a. Gad on aksyon pou mwen mezanmi, gad nan kisa m vin mete tèt mwen. Kounya e tout bon vre lè m pa la nèg la pran kay mwen an la, antre moun sou pitit fi m nan la vin fè bagay li yo la. Gade mezanmi non, m ap kite l la, lè l vini menm pou m moutre l li pou l pa ka plede. Pou m wè sa l pral di m lè l vini. M tou dekonsantre la wi. Gad on zen. Oh oh! chéri, ti chéri doudou. Oh, mon amour. Kiyès ki mon amour la? Oh, sa gen la? Ça va? Sa gen? Kounya la nèg, m renmen avè w, m fè w konfyans paske m te panse se yon moun ou ye, paske jan Jessie te pale m de ou, m te panse se yon moun ou te ye. A li di m bèl? Ah, e ou sa e ou k pral konnen. Kounya la, lè m pa la, ou tonbe pran seri moun ou yo la ou mennen sou pitit mwen an la, ou pa konn se yon pitit fi m ap leve la? M pa konprann sa w ap di a non chérie, sa k pase? Ou vin avè pil moun ou la, vin pran dwòg la, fimen bagay sou pitit mwen la. Mwen menm ki vin avèk moun pran dwòg kot. W ap plede? Mwen menm, on fanm pwòp m ye chéri, lè m ap fè travay, m pa netwaye mitan kay pou m kite pwen kay. Men si w pa t fè m pwòp, m pa t ap pran non, kòman sa k pase, sa k genyen? Epi je l chèch l ap plede. Je l chèch l ap plede. Mèt ranje kò w byen wi. Ranje kò w byen. Oh, oh, oh bebe, ou pran bagay sa yo tou? Ou pran bagay sa yo tou? An, ou gen kè w di mwen ki pran bagay sa yo tou? An, se ou pran bagay sa yo? M pran bagay sa yo. Ah, m pa t panse w te konsa non. Vòlò visye, mwen ki pran bagay sa yo. Mwen menm, si w konnen ou nan gang chere, m p ap ka avè w. Kòman, kòman nan gang nan? M pa konprann sa w ap di a. M p ap ka ansanm avè w paske mwen menm, m bezwen viv ti vi m trankil ansanm avè pitit mwen. E bagay sa yo w ap vin regle nan kay mwen la. Men lè w te bezwen viv ti vi trankil ou, se avèk pouvwa pou te rete wi. Ou panse ke lajan fasil, lajan fasil fèt konsa? M pa bezwen lajan sal non. Oh, kòman l sal la, lè lanmou li sal? Lè w ap achte bèl bagay yo la, oh, sa w ap fè konprann la bebe, oh, m pa konprann. Gadon zen pou mwen mesye. Epi nèg la li kare kò l sou kanape m nan li rete. W ap vin, w ap vin pran bagay sa lakay mwen la toujou. Oh, kisa w ap fè la? Epi pa vin moute sou mwen la non, si w konnen w ap vin bat mwen met dèl la, m ap rele polis pou ou la. Sa w fè? M ap rele chèf pou ou la. W ap rele polis? Wi, m ap rele polis pou ou. Redi sa w di ankò. Mwen di w m ap ba w chèf. Ou p ap janm di sa ankò. Ou ta renmen konn kijan sa ap kontinye e kijan sa gen pou l fini? Ebyen zanmi m, swiv paj la, like videyo a, pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Plis ou fè sa, se plis w ap ede n rive kote nou vle a. E pa bliye, se yon istwa n ap bay pa epizòd. Pataje li, konsa ou ka sove kèk relasyon. Tchaw tchaw, n a wè nan yon lòt epizòd.